Tchèlala! Se mon gran frè. Ki afè 2 2 4, tchèlala! Ah, mon gran frè. On ti, on de. On, stop. W aksepte benyen toutouni, e poutan w ap kase lonbrit. E apou m kanpe la non. M chita, m kanpe m pa bon. M kouche m pa bon. Fanm nan pa janm vin kote m. Tandiske m di m pral fè l fè prezantasyon avèk gran frè m nan wi. M di m pral fè l fè prezantasyon avèk gran frè m nan. L ap ban m pwoblèm. Fanm nan ap ban m pwoblèm. E li still domine m tou wi. Bon jan domine m nan. Baby! Waw! Mon amour! Bèl manman! Kote ou te ye ou potko vini toujou? M tap soti lakay lan pou m vin la. Fè ti chita non, fè ti chita mon amour, fè ti chita. Fè ti chita. Chita? Mwen m panse se nan poto m pran wi. Non, m pap baw poto. Ou konnen e prezantasyon m pral fè. M pa ka baw poto. Kisa w regle, kisa w fè de bon, kisa w fè nèf? M la bebe. M la. Ou konnen cheri, m ap panse avè w. Non mi cheri a vin bèl wi. Ou gen gade, cheve w, cheve w tèlman pran yon lòt ekstansyon, cheve w menm se tankou yon cheve tonton Nwèl. Sa vle di tou de blan cheve w ye. Cheve w tèlman bèl wi cheri. Ou ban m kòb, ou ban m lajan, se tou nòmal. Cheri, m pa kwè yon jou ou ta twonpe m non. Twonpe w pou kisa? Sa w wè de pèfòmans mwen yo? Byen. Enben, ban m, nou pa ka rete twòp non. Ann ale che mwa. M al prezante w mon gran frè. Ann ale cheri. W al prezante m frè w la? M ap prezante w. De ma clarinette. Je perdu le do de ma clarinette. Se mon gran frè. Sa ki ta fèt avèk sa, tchalala. Se mon. Ki afè 2 2 4, tchalala. Ah, mon gran frè. On ti, on de. On. Stop you! Stop you! Stop! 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 Afè de respektan de la maison de ma mère. Tu as pran plizyè de moun e je la pa marye. Se lakay la, la, Ou toujou an ti, ou toujou an konplè, ou toujou an sikonstans de lye, ou toujou an pis. Men, si m ta che lye a, men, instance de lieu. Cheri, se konsa l ye wi. Se stil li sa. Sa k pase? Kisa w genyen? Sa e frè w la? Wi, c'est mon grand frère. C'est mon grand frère et je suis ton petit frère. On lòt, on lòt. Èske je. Kote m pran la? M pa di w lè w ap renmen yon fanm, pa renmen a nenpòt fanm. Kisa k pase ankò? Li renmen w, li bo w. Madanm mwen, wi. Li fè ti bo. Nou fè anpil bagay deja, wi. Li gad tete goch ou. M ap prezante, m ap prezante. Si li gad tete goch ou. E prezante, li gad, men li, men li. Elle regarde, elle regarde. Elle regarde. Chérie, c'est mon grand frère. Oui, madame, je suis le grand frère de mon petit frère qui a venu chez vous et de cette la rue là. Oui, c'est mon grand frère, c'est mon grand frère. Sa vle di, m ta dènye dimansyon. A kiyès te ye a? M ta dènye dimansyon. Sa vle di e frè w? Oui, c'est mon grand frère, oui. Oui, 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 sister. Oui, sister. Bon, sa l ye la? M ta dènye dimansyon l pa gen bann. Kounya m avè w l pa gen bann. Kote m pran la? A di w fanmi pa gen bann? Banm kite epav sa yo tande. Se madanm ou? E te madanm ou tou? E se madanm ou? E te madanm ou? Eh! Ou pa gen bann? Ou pa gen bann? Ou pa gen bann tou? E tout fanmi an? Gade bobo.